jounen ilè a. Jodi a, ou twouve w egzakteman nan Palè Sans Souci. E di nou an kèlke sòt kisa isit la reprezante pou ou e antanke Ayisyen. Ben, bonjou tout moun, bonjou à vous. Ben, sa reprezante anpil, se son bagay m ta sipoze vin wè chak lè m vini Ayiti. Se on bagay espesyal. M toujou ap pale de Palè Sans Souci, de Sitadèl, lè m lòtbò avèk kèlke jwez. Yo, m di yo kisa ki gen, ki bèl bagay ki gen isi a. Se on fyète pou mwen pou m ap pale de Palè Sans Souci. E mwen vin vizite jodi a pou m raple m de kèlke souvni. Ok. E brèf, nou menm, nou se, ou akonpanye jodi a de PAM, PAM ki se Planning Agency Management Event, e ki se yon estrikti ki la pou planifye e jere evènman e vwayaj. E nou gen lokal nou ki baze a Miami e answit e Milo, egzakteman nan konplèks Phoenix. E answit, ou akonpanye de Phoenix Photographie, de GMG Technology, avèk Haïti Réactive. E pale nou avèk ki santiman ou wè de jèn antoure w e pale avèk ou jodi a. Ben, se nòmal. M panse ke se nòmal pou lè m ap pale a ti jèn yo, pou m montre yo ke anyen pa enposib. Ak travay, fonse, fonse, depi w pa dekouraje, w ap rive kote w vle rive a. M panse ke se yon fyète pou mwen, pou m ap montre tout jèn yo egzanp, pou yo pa dekouraje, pou yo travay nan sa yo kwè a. M kwè ke si yo kwè ladan, si yo travay, y ap rive kote yo rive a. Menm kan ou di se a chak enstan ou nan vakans ou ta swete ou vizite yonn nan lye istorik nou yo, sitou ki twouve yo a Milo. Men ou isit la sou envitasyon Phoenix Photographie pou yon priz de foto souvni nan kad vakans ou e pasaj ou Milo vle di egzakteman kisa? Ben, sa, ben, m pa ka pale twòp de sa m santi menm. Donk, m pa tèlman, lè m vini, m pa tèlman vini Ayiti souvan. Donk, lè m vini, m santi m kontan ke lè m ap vizite, m wè bèl kote an Ayiti. E Milo, gen bèl, gen Sitadèl, gen Sans Souci, bèl kote. Ramye, etsetera. Wi, gen bèl kote. Donk, si m jwenn posibilite pou m vin vizite, m ap di wi ak bon souri. Yeah. E san nou pa rantre nan detay pwofesyonèl ou, e paske ou depase prezantasyon, ou reprezante anpil bagay pou Ayisyen, pou lajenès, e kisa w kapab di jis pou enspire plis jèn gen direktiv menm jan avèk ou? Ben, tankou m sot di l talè a, se pèsevere. Nan tout sa w ap fè, fò w pèsevere. E pa bliye, pa bliye sa Bondye k anlè a. Priye, travay, mande, koute konsèy. Koute konsèy, se enpòtan. Pa koute kenpòt konsèy, men koute bon konsèy, se enpòtan. E m kwè kote m rive a la, e pa sèl mwen ki gen talan. Tout moun gen talan. Yo gen dwa pa nan foutbòl, gen dwa nan lòt bagay. M panse ke si ke moun nan pèsevere, jèn yo, jounen jodi a, m konnen sa difisil anpil jounen jodi a pou twouve yon bagay pou fè nan vi w, men si w pèsevere, travay, kwè nan tèt ou, epi m kwè ke l ap rive kote l vle rive a. Ok. Avèk mo lespwa e motivasyon ke ou voye bay jèn yo e nan peyi a, sitou avèk moman e vakans dete a k ap rive la, e w ap di yo kisa? Oubyen kisa w ta renmen di yo anplis de yon motivasyon? Motivasyon? Fò m ta konnen kisa jèn yo ap fè, Men se ou menm ou pa ka oryante yo, oubyen ou ba yo petèt yon konsèy. E se vre yo kapab nan plizyè domèn ki diferan, e men ki egzakteman di yon bagay pou kanalize yo? M ap pale nan domèn ke m konnen, e foutbòl. M panse nan moman gen anpil opòtinite nan foutbòl la. M kwè ke si yon jèn ap jwe foutbòl jodi a, l ap ka jwenn yon opòtinite. Kèlkeswa opòtinite a, l ap ka jwenn li paske foutbòl la devlope jounen jodi a. M panse ke si jèn nan kwè nan sa l ap fè a, nan jwèt ke l ap jwe a, m kwè ke l ap vin yon gwo jwè ou jwèz yon jou. Ok. E kisa w kapab di pou Phoenix Photographie avèk PAM, JMJ Technology ak Haïti Réactive ki akonpanye w jodi a nan Palè Sans Souci? Ben, bon bagay, 2 pous. Bon bagay, nou fè bèl foto. Si yon moun bezwen bèl foto, aple. Onyx Photographie, san dout. Ben, n ap di viv vakans, e viv peyi nou Ayiti. A raple ke tout kote ou ta renmen vizite nan peyi a, se san kastèt e antite ke nou sot site la yo kapab mennen w e vizite. E nou toujou kontan pale avèk jèn peyi nou, sitou sa yo ki leve imaj nou byen wo devan lòt peyi. Dènye mo ou pou jounen an se kisa avèk nou? Ben, mèsi. Mèsi pou foto yo, mèsi pou vizit la. E mèsi pou Brasè osi. Brasè osi. Sa se yon ti souvni. Souvni, souvni ke m achte pou m fè wè ke Ayiti ka fè bèl bagay. Donk, mèsi pou sa. Se t on plezi. Tchao.